Mezanmi, nou di welcome avè w. Nan S7 Backyard Garden nou, nou kay Sè Keti, nou vin nan dezyèm pati a pou ou, kote nou pral ba w tou nan jaden an, e jiyè 2022. Men Sè Keti ap montre nou la. Sa se pye simen kontra. Si ou menm ou pa konn simen kontra, men ni. Sa se pye simen kontra, men m pa vann simen kontra. Men Sè Keti pa vann simen kontra. Sa se yon pye sousi. Sa se yon pye sousi. Sousi. Se yon zanmi m ki te fè m kado. Yon zanmi ki te fè l kado. Sa se pye mant. Sa se mant ti bonm li gen la. M te ba Sè Keti anpil mant yo la. Lè fi Sè Keti, se sa yon choublak? Fèy choublak. Sa se yon choublak. Ok. Oh, ki gentan gwo konsa? Ki gentan gwo nèg konsa. Wow. Gwo dam li ye, gwo dam. Sa se pye tomat, men ni m sot keyi yon tomat la. Men Sè Keti fèt sot keyi yon gwo, men Sè Keti fèt sot keyi yon gwo tomat la. Gen pye masketi yo la. Gen masketi la. Pye piman. Piman. Pye berejèn. Men tout dèyè a la gen berejèn. Nou wè masketi la mezanmi, men bannann. Sa se yon pye choublak ki la ankò. Nou gen la, men ni, sa se yon pye pitch ki la. Sa se pye pwa. Ou wè sa la? Tout sa yo se pwa k la. E pa jwèt pwa non, pwa nwa, pwa wouj, tout kalite pwa. Sè Keti gen flè la, e Sè Keti gen yon pye. Sè Keti, ki sa sa ye? Ki fwi sa ye? Sa se blackberry. Blackberry. Li bay yon ti grenn nwa piti. Blackberry, lè fini tou, Sè Keti gen rakèt la. Li gen pye, sa se pye pòmgrenad. Pòmgrenad. Sè Keti gen yon pye pòmgrenad la, nou wè pòmgrenad la. Fò gen pasyans, Sè Keti di lè fini, tout sa la se pwa. Sè Keti gen tout kalite pwa la, mezanmi. Pye mayi la. Men mayi. E dèyè sa ankò, ou gon lòt, Sè Keti ou chaje choublak la wi. Wi, m gen bon pye choublak. Bon pye choublak ki pa dèyè mayi a. Men mayi pa bezwen pye bwa, se pye fwi l bezwen. Men pwa kongo yo, epina, sa se epina k mal plante la, bon, antoulèka m ap pran l kanmenm. Sa la, Sè Keti genyen yon epina ki pran tout atè a la, nou wè li? Gon bèt la k ap monte. Gon bèt k ap monte la, wè. Tout la, se epina. Epi tout sa yo la se pwa kongo mezanmi. Si w bezwen fèy pwa kongo, w ap jwenn la nan men Sè Keti. Fèy, fèy, fèy. Fèy doliv. Ou bezwen fèy doliv, w ap jwenn nan men Sè Keti. Gen fèy doliv. Sa se pye, pye asosi yo la. La chaje asosi. Si w bezwen asosi, tcheke Sè Keti. M te gentan koupe yo, kounye la. Li gentan koupe la, e revini ap vini. Epi tou, La yo la gen pye kalalou dèyè a la, Sè Keti sot keyi kalalou la. Ou gen tout bagay. Lè w pa vle manje lalo, ou fè kalalou a vyann. Wi, ou fè kalalou a vyann. Ou fè ti vyann kabrit, ou met yon ti krab ladan. Mwen m gentan gen ke bèf, m gentan gen krab, m gentan genyen vyann kabrit. Mezanmi, Sè Keti, ou ta fè manje sa lè w konnen m ap vin la, mezanmi. Ou fè bouch mwen ap koule dlo konsa, Sè Keti. M ap travay. Mwen si m pote bay ou. Ou konn ameriken renmen m. Gon vwazin bò lakay mwen. Li di mari l di l pou m aprann li fè manje. M di rete. Kote blan ka aprann fè manje ayisyen? Se yon bagay depi nou piti nou aprann. Fò gen pasyans mezanmi. Men grenadya Sè Keti gen la. Ou wè jan Sè Keti mete kòd pou grenadya a monte. Oh grenadya m poko fè flè non. Gade grenadya yo gentan plen flè la. Ou wè flè yo? Oh men Sè Keti gen grenadya wi. Ban m gade m wè. Oh m poko gen grenadya non. Gade gwosè grenadya Sè Keti. M gen grenadya la. Ou wè yo? Nou wè yo? Men yo, men yo la toujou. Yo pa jwèt grenadya non. L ap fleri moute. E moute l ap moute la, l ap koupe moute. Vye vye grenadya. Grenadya la fi. Grenadya depi w achte l ou p ap regrèt paske depi w achte l li ret nan kay. Men m pa vann grenadya non. Sè Keti pa vann grenadya men lè w gen grenadya se tout kote l ap monte. Wè la Sè Keti la gade. Sè Keti mete fil yo monte sou tout pye bwa pa wè. Petèt ane pwochèn si Dye vle m ka gen grenadya. Sa se pye masketi. Sa e pye masketi. Lòt ane Sè Keti ka gen grenadya. M pa sonje pye sa ki pye l ye non. On pye fwi sa ye. Sè Keti menm on tag ladan li pa ekri ladan. Sè Keti pa sonje, m di l gade pou wè, gon tag ladan l. Men on gèp la. Atansyon. Men ni wi, sa l ye la? Ban m wè. Sa l make? M-I-T-H-L-E-Y. Oh, oh, m pa vrèman konprann li. M pa konn, m pa sonje ki pye l ye. Men pye fwi li. Yo ka te mete tag sa ladan l, men e pa non an. Lòt tag la ka te tonbe. N ap mache dèyè a kounye a, mezanmi. M kwè Sè Keti pou n al nan chan lalo a. Nou gen la. Sè Keti gen jomou la. Gen militon k ap monte la. Nou wè jomou an, men jomou an. Anba pye bwa sa yo la, gon militon k ap monte, ba nou vire la avè w. La gen yon pye maskreti. Nou gen tomat la, lalo tout la, tout anba sa la se lalo. Berejèn la, mazonbèl. Lè fi la son pye fig. Ban m montre nou, sè Keti gen yon grenn fig li di pye fig la ba l. Men m panse l ap gen fig yo k bay fri de fwa, de fwa nan ane a. M panse l ap bay sè Keti lòt fig. Nou wè fig la, men ni. Nou wè li. Sa se pye pwa, pye mazonbèl, pye malanga. Men sè Keti gen tout la. Sa e pye mazonbèl. Sa e pye mazonbèl. Pye piman la, m gen pye jenjanm. Sè Keti gen piman la, gen jenjanm, gen lalwa. Epi fèy sa yo, se bagay pou fè te yo ye. Pye gwo nèg. Gwo nèg. Ane pwochèn, si Dye vle, m ka gen pye gwo nèg pou vann. Wi, men yo la. Lòt ane, si Dye vle, ka gen gwo nèg. Gen pye jomou. Men jomou la, sè Keti gen jomou la, gentan gen jomou. Talè sè Keti, ban m montre abòne yo jomou an. Kote ou gentan gen jomou. Nou pa vle manyen, men ni, nou wè jomou an. Yes, men m gen pye chou. Pye chou la, m gen chou. N ap vini. Tout se ti bagay, tanzantan ou ka fè kwit ou pase nan bouch ou pa manje yon bagay yon sèl kou. Wi. Sa se pye seriz m t achte. Sa se yon pye seriz ki la. Sa yo se jomou an k pran la. Epi sè Keti gen chou la, li di chak jou ou ka fè yon diferan kalite bagay ou manje, ou pa bezwen manje yon sèl bagay tout tan. Sa e sè Kalin ki te ban m plan bazilik sa yo. Lè moun nan ba nou plan mezanmi pran swen l. Pran swen l. Wè sè Keti, e de moun, twa moun. M gen sè Keti, m gen makomè Rozi, e m gen sister mwen, Ivoz. Moun sa yo m pa gen pwoblèm ba yo bagay paske lè m ba yo bagay yo pran swen yo. Depi m ba w yon bagay ou pa pran swen l, ou p ap jwenn nan men m ankò. Sa se yon ti pye pitch m plante la, but m ap oblije rache l, m al plante l lòt kote. Yon lòt kote. Ou wè jan l piti? Ou ban m yon pye pitch wi. Yon pye pitch, yon lè m ap montre yon moun li. Wè ti pye pitch sa, sè Keti di yon lè l ap montre w li jan l ap fè yon gwo pye. Jan l ap fè yon gwo pye paske m pran swen l. Paske l pran swen l. Paske jan w pran swen tèt ou e konsa w pran swen jaden. E pa manti, jan w pran swen tèt ou, konsa w pran swen jaden, paske w bezwen jaden an, ou bezwen sa w ap plante yo, ou bezwen pou yo ba w fri, pou yo ba w vejetab, paske pou w ka manje. Gen pafwa sè Keti, se nan jaden an sèlman m pran bagay m fè manje. E pou sa w fè jaden. Lè summer time ou manje yon jan, lè fredi ou manje yon lòt jan. A tout ou wouze l, wè jan l sanble l mouri. Bon gade yon pye piman sè Keti gen la. Men piman sa wè jan l bèl, m renmen jan l ye a. Men l pa yon piman pike non, li bay manje bon gou. Oh mon gou. Mon grenn tomat sè Keti fèk sot keyi la. Li gen yon tomat bèt ap manje mezanmi. Men yon lòt, sa sa ye sè Keti, yon piman? Sa pye piman dous. Sa yon piman dous. Men tomat la. Sa se pye militon yo. Sa se militon yo mezanmi. Oh sè Keti, oh sè Keti gad gwosè pye militon yo. Men. Eleve y ap pouse la men yo. Men militon yo. Mezanmi men mayi a ankò. Mezanmi se pa jwèt mayi k la. Se pa jwèt. Menm lè l fè frèt nou plante pye pou l pwa koko. Men lòt pye pye. Oh men lòt pye pye. Sè Keti t ap di nou an sa poko donnen. Li gen youn devan l t ap montre nou gen yon grenn pye. Men lòt la nou wè wotè l mezanmi. Kounye la rive nan chan men lalo a. Mezanmi men chan lalo a moun ki t ap tann lalo yo. Se pa ti lalo non. Ban m rete dèyè la pou nou ka wè lalo a. Nou wè lalo a? Ah nou bat yon gwo bwavo pou sè Keti e nou bat yon gwo bwavo pou frè Osnik. Mezanmi ki travay anpil ansanm a sè Keti. Mezanmi si ou menm ou gen madanm ou ki ap fè jaden pa lage l pou kont li, ankouraje l, sipòte l, ede l. Frè Osnik fè yon travay ekstraòdinè. Frè Osnik travay, se li k wouze jaden an, se li k sekle, se li k pran swen jaden an. Mezanmi mesye yo ede madanm nou nan jaden. Se vann mwen vann mwen manje lajan. Sè Keti vann li manje lajan, nou tande? Men frè Osnik travay. Nou konnen m p ap manje lajan kòmsi lajan mwen kenbe l pou m ka achte plant. Paske fò achte plant m oblije ane sa, tout sa m vann yo m oblije met lajan yon kote, men m pap di nou konbe m genyen non, n ap fè jalouzi. Non, sè Keti pa ka di nou non. Sè Keti e sèl mwen w ap di. Sè Keti pa ka di nou mezanmi, li pa vle nou fè jalouzi. E sèl mwen k ap konn konbyen. Men lalo a mezanmi, m ap vire avè nou la pou nou ka wè. Demen si Dye vle m ap kòmanse koupe depi vandredi a. Si ou menm ou poko manje nan lalo sa, ou poko achte lalo, rele sè Keti, vin pran bon lalo. Bagay òganik, natirèl, li pa gen okenn pwodui chimik, li pa gen okenn Miracle-Gro ladan l, pa gen lòt kote ou ka jwenn li ke ka sè Keti. Men ni, wè pye masketi sa, ban m montre nou l. Ki gentan ap fè grenn. Men ni, l ap fleri, pye masketi, wè gwosè l, asosi yo men yo. Men asosi yo la mezanmi, bon bagay, bon bagay. Chak maten, chak apremidi m wouze yo. Chak maten, chak apremidi m wouze yo. Bon bagay, bon bagay. Men berejèn yo la, kòmanse ap fè berejèn la. Kalalou. Mayi, bannann. Men ni, gade se yon seri de pye bannann. Mezanmi, gade lalo a, gade lalo a. Gade lalo a. Apremidi a la. Yè frè osi kouze l, wi. Yè frè osi kouze l. Tèlman l fè yon chalè. Mezanmi, yè m soti deyò, m te mennen youn nan timoun mwen yo nan baskètbòl, antrènman baskètbòl. On van cho prèske lage m atè. Kaya? M pa konnen l non. M pa konnen l. E moun Latibonit ki konnen l. Moun Latibonit, ou konn kaya? Kite yon kòmantè pou nou si w konn kaya, si w konn itilize l. Si w konn itilize kaya, kite yon kòmantè pou nou. Mezanmi, men lalo a. Ban m avanse, mezanmi. Pou nou wè wotè lalo a. Ou konn pye flè sa ki nan mitan sa? Ki flè? Moun Ayiti konn genyen, se yon pye bwa lèt li ye. Li fè yon flè wouj, yon bèl flè wouj li fè. Oh, nou jwenn li nan lalo a, nou rache anpil ladan. Oh, nan lalo a w jwenn li? Ebyen, kite l leve, sè Keti, pou nou ka wè. Men lalo a, mezanmi. Bèl flè wouj, sè Kali. Kite l, kite l la. Nou wè lalo a? Nou wè lalo a? Mezanmi, e pa jwèt lalo ki gen la. Sè Keti gen menm plizyè, sè Keti gen plizyè moun la k ap vin pran lalo pou wikenn nan. Ou menm, si w bezwen lalo, si w bezwen lalo, rele sè Keti. Epi sè Keti fò bay nimewo w. Gen moun ki di yo bezwen lalo. Nimewo telefòn nan se 615 423 70. Moun ki di, moun ki pa pale kreyòl yo se 615 423 6070. 615 423 6070. Enjoy lalo, enjoy garden. Chak lè sè Kalin pou m di jaden an, tèlman m abitye a non, se jaden sè Kalin di m toujou. Ebyen nou tande nimewo telefòn nan mezanmi, si w poko manje lalo sa ou pèdi wi. Ou pèdi anpil paske mwen menm manje yon lalo yè, sè Keti, si m di w sè Keti m ka di w tèlman lalo a bon dezyèm ti gason m nan, li parèt li sot nan antrènman, li parèt li pran yon kiyè diri a sòs pwa nwa avèk lalo a, li di wow! That's good! That's good, yeah. Ameriken ap di lalo nou good. Yeah. Nou moutre yo fè manje. Wi. Non, fanm ayisyen yo lè w tande a. E gason ayisyen ki pa konn valè fanm ayisyen, kòm m pa ka di tout e laplipa ladan yo. Men fanm ayisyen yo gade, yo konn fè manje. Gen gason ki bezwen fi a sèlman pou fè manje. Li pa bon. Aprè sa, li pa bezwen l pou lòt bagay. Non, li bon fi a fè manje sèlman. Mwen m gen nou nèg pou di m chita fè manje sèlman. Gade m ap fè manje nèt ale, anyen ankò. Bon, ou konnen fanm ayisyèn yo pa gen parèy. Nou lave, nou pase, nou fè manje. Nou fè tout bagay. Bon, mwen menm, Bondye ban m yon bon mari, m di Bondye mèsi. Amèn. Bondye ban m yon bon mari. L ap difisil pou m ta jwenn yon moun chita pou l sèkle tout tè sa, pou l fè jaden an pou mwen. Epi mwen m ap rakonte. Lè fi frè Osnik fè l avèk lanmou, kè kontan. Konbe m vann, konbe kòb mwen fè. M pa di nou sa non pou nou rayi m epi pou n ap bat pou nou wè. Priye mwen pou mari m toujou pi bon toujou. Amèn. E m ap priye Bondye pou nou. Non Bondye, Bondye gentan la, so Bondye talè, moun Bondye beni, pa gen anyen k ka modi l. Bondye gentan beni frè Osnik, li beni w, e l beni mari w, e l beni nou, beni fwaye nou, pa gen moun ki ka modi l, o non de Jezi. Pou nou toujou fè jaden, pou nou toujou moutre nou jaden yo jan yo bon, jan yo bèl. Jaden yo bèl. M ankouraje nou. M pa mare lalo yo piti. Gen moun ki di m mare yo twò gwo. Bon se konsa m ye, m pa moun ki gen men di. E Bondye beni m tou. Lalo a toujou vann gras E konsa, e konsa sè Ketty bay lalo a wi. Sa pou l ta ba w pou pri w achte a l ba w plis. Sa vle di non sèlman w achte ou tou jwenn tou. Sè Ketty se moun ki renmen bay, sa fè Bondye ap toujou beni l. Lè w chich mezanmi, ou bloke benediksyon. Lè w renmen bay, Se di w di bon, bay ou di Bondye ba w toujou. Map gade frè Mackenson Haiti kap ede moun, kounye la li fon sans lal mande moun yo. Gen moun ki konn gen yon sèl 100 goud, yo ba li. Li di e li m genyen m ba nou l paske son moun ki te ban mwen l. Kounye la moun sa vin jwenn plis toujou. Plis toujou. Plis toujou se sa fè Bondye di w lè w bay ou beni. Ou beni. Nou aprann bay, ede paske se nou menm dyaspora ki kenbe Haiti, nou wè kòman peyi a ye. Mwen menm gen de pafwa map priye m mande Bondye èske se jij, èske se dènye jou a k rive. Paske nap gade sa kap pase Ayiti se nou menm diaspora ki bay Ayiti nou pa gen anyen nap fè ede ede lè w bay ou beni paske ou pa konn ki kote wap tonbe ki kote pitit ou ap tonbe se pa moun ou bay ki pral ede w ni e pa moun ou fè pou yo ka ede w men Bondye ap voye moun sou wout ou kanmenm ki pou ede w ki pou ede pitit ou e wap beni de jenerasyon an jenerasyon. Sè Ketty, te gen yon moun ki te di m konsa ke, ki tap ban m yon temwanyaj, ki di konsa yon lè te gen On fanmi li te konnen manman timoun yo mouri, papa yo mouri, timoun yo nan pwoblèm, mizè paske manman papa ki te tout yo. Anpi tou konsa y ap pase mizè anpi tou gen yon moun yo kwaze a yon moun. Lè y ap pale a moun nan, moun nan di m ou sanble a yon entèl paske gen youn ladan yo ki te sanble tèt koupe a manman. Li di e pa pitit entèl ou te ye? Li di wi. Li di o jan entèl te bon moun, sa entèl te fè mwen. L ale li achte yon kay, li mete timoun yo. ap voye lajan bay timoun yo. Li te antre Ayiti, timoun nan te sot isi. Lè fini tou l ale l aplike pou yo. Li antre yo kòm pitit li. Byen pa janm, e mal ki pèdi. Sa fè pa fè mal, toujou fè byen. Byen pa pèdi. Menm lè ou menm ou pa rekonpanse l, pitit a pitit a pitit ou ap rekonpanse l. Paske lè w fè yon moun yon mal, ou fè l de pitit an pitit, de jenerasyon an jenerasyon, paske mal sa a plonje jiskaske pitit an pitit, ras an ras, lè se mal ou fè. E tankou yo te konn di gon mesye ki te gran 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 papa l te vòlè yon bèf, men fanmi moun sa yo toujou bon moun, men gran gran papa l, pawòl la toujou ap pale, epi gon jèn fi, gen youn ki renmen yon jèn fi nan fanmi yo, epi lè y al kote tè, man paran, paran di, oh! Gran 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 papa misye te vòlè bèf. Ou tande? Piske yo menm yo pa vòlè. Koz gran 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 gran. Yo vin ap peye pou sa. Moun li pa t janm konnen kounye a la eleman oblije vin peye pou sa gran papa l te fè. Se pèmèt lè yon moun fè w mal ou menm fè l byen. E m ta swete pa gen nou youn ki ka fè lòt mal. Nou tout, nou youn fè youn byen. Lè nou fè moun byen, nou beni. Amèn. Bondye beni nou. Amèn. De jenerasyon, menm jan l te di Abraram l ap beni l. E nou se desandan Abraram, kòm se sa nou jwenn. Men Bondye beni nou, men lè w fè plis byen, ou beni plis. Plis, amèn. Mèsi Sè Kaline paske ou te pran tan w, ou kite kay ou e jis Clarksville, e gade w trè bizi, e n ap gade nan peyi, sitou yo rele peyi etranje, pa gen moun ki gen tan, se sou lè w ye. Malgre nou wè m a inifòm m pral travay, Sè Kaline pran pasyans li, li pran tan l pou l vin filme jaden an, pou l ede m, pou l fè jaden an sikile partout le monde, epi pou l ankouraje lòt yo ki ta gen lide fè jaden tou, lè nou bezwen yon bagay nou plante, li toujou pi bon. Paske se nou menm Ayisyen lè nou gen yon bagay yon moun fè yon makèt bò kote nou, nou prèske mouri, nou di moun nan pa ka gen makèt bò kote nou, nou vle touye moun nan. Se yon move bagay. N ap gade kalite restoran fas a fas. Chinese. Fò nou fè plis jaden li toujou pi bon. Mwen ankouraje nou fè plis jaden. Lè nou fè plis jaden konsa lè sa gade. N ap enjoy, n ap kontan menm jan avèk mwen. Strès yo prale. Amen. Chak lè nou chita lakay la pou strès la vini, nou di kite m al nan jaden an. W ap rache de pye zèb, w ap wouze, w ap jwenn pou keyi. Gad jan sè Ketty fre. Bon m pa gen chans pou m te wè frè Osting jan yo fre. E pa ti fre non. Ou mande sè Ketty ki dlo l bwè e pa ti fre. Gras Bondye, dlo Bondye a m bwè konsa. Dlo Bondye a m bwè. Ou pa janm jèn. E pa ti jèn non. 16 an m genyen. Sè Ketty fre. Depi m konnen l menm jan. Gras Bondye. 16 an m genyen. Se moun ki renmen bay moun ki toujou la ap ede moun mezanmi youn ede lòt youn sipòte lòt. Se pou Bondye beni w de jenerasyon M resevwa l. M pataje l avè w. Beni mari w, beni fwaye w, beni ministè. Beni fanmi w. M resevwa l. Epi toujou kenbe la pa janm lage. M resevwa l. Paske jaden an, jaden an rive lwen. Amen. M resevwa l sè Ketty. E nou mande Bondye pou Bondye toujou ba w fòs pou l kite ou pa jounalis k ap mache bay nouvèl pa tou le mond men atravè jaden sa ou plis ke yon jounalis. Amen. Nou menm n ap fè, n ap fè bon bagay. Jaden. N ap ankouraje lòt. E sè Ketty nou vle di mèsi avèk tout abòne yo paske anpil moun bò isi a sipòte sè Ketty nan jaden an. E m di mèsi tou avèk tout moun k achte lalo a, mwen di nou mèsi malgre mwen gen sè Dulcie mezanmi sè Dulcie achte yon valè lalo nan men m, sè Dulcie bouke rele m tèlman l kontan l di sè Ketty, sè Ketty m di sa w gen sè Dulcie, li di se pa vann ou vann mwen se bon mwen mwen gwosè pake sa yo gen anpil moun k ap di lalo yo twò gwo, yo twò gwo. Yo twò gwo. Gon lè m te oblije fache paske gen moun k ap plede plen tèt mari m di lalo yo twò gwo. Atout m achte pèz, m peze yo, m toujou mete yo plis ke sa pou m ta mete yo a. Enben Bondye ki te vle pou mete l konsa l ap beni w. Mèsi men apèn si m jwenn 2 moun ki di m yo twò piti, bon m pa okipe yo, men m toujou di yo pa fache. Mezanmi sa e twò gwo je sa. Mwen di yo konsa lè m te met pake yo gwo a, se paske m ap rale kliyan paske lè w fenk gen yon makèt ou bay likidasyon. E pa manti fòk, sè Ketty, fòk, yeah pou w antre. Men pake yo toujou gwo. Yo toujou gwo. Moun ki konprann, ki konn al achte, yo wè pake lalo yo toujou gwo, gen sa yo di m yo twò gwo. Bon, se konsa m ye. M pa men, men m pa, men m pa menm laj. Amèn, amèn. Nou di mèsi a tout moun, Sè Ketty. Mèsi, mèsi anpil. E m ankouraje nou fè jaden. Ke Bondye beni chak moun k ap gade videyo sa. E m ankouraje nou plante. Menm lè nou pa ta ka plante lalo, nou ka plante yon pye tomat, nou ka plante yon pye zonyon. Kòmanse a de twa bagay. Kòmanse a de twa bagay. Mwen menm se ti, ti, jaden sa se ti, kòm yo pa konn gen ti nan Bondye, m te konn fè jaden devan pòt mwen. Men kounye la jaden an sot devan pòt la, l vin pran lakou. Lakou a. Amèn. M p ap kite l pran lakou a. Mwen menm tou. Se te tou piti m te konn kòmanse. Nan kòmanse, kòmanse, Sè Ketty, kounye a nou vin fè gwo jaden. E m pa t konn anyen nan jaden, Sè Ketty. E m sonje Sè Jerline yon lè, lè m te fèt ap plante premye ane 2007, li vin lakay la, m di sè, m fin plante kont mwen Sè Ketty. M ap tann Sè Jerline vini pou l vin ban m nòt. Paske m santi m fè yon good job. Sè Ketty vini, li di Sè Kaline, mwen just ba w 5, m kwè l di l ban m 5. Li di paske w te pran tan pou plante l, men tout sa w fè a zewo bare. M gade l, m ri, m di, yon lè m ap vin bon o non de Jezi. M pa t fè yon bon travay menm premye ane a. Chak ane m fè, m fè pou jiskaske kounye a m vin ka fè l. Wi, jiskaske, paske menm plante chou sa yo la, e pa la pou m ta plante yo, e pa konsa pou m ta plante yo. Men ane pwochèn si Dye vle, si m ap plante. Men kote w plante a yo bon, sè Keti, depi l pran solèy li grandi. M pral fè tè paske se, ki, bon, m pral di moun yo ki chou yo ye. M pral di nou chou sa yo m plante a ki chou yo ye. M pral di yo. Kite yo wè chou a pou m di nou. M pral di nou ki chou chou sa yo ye. Gen de ti pye chou m plante la, se grenn nou moun te ban mwen. Chou sa yo, nou konn ki chou yo ye? Lè n achte chou pou nou fè manje. Lè n achte chou pou n fè manje, anba chou a, nou pran fèy yo, epi nou koupe anba, mete l nan dlo. Wè. Lè nou mete l nan dlo, kounye a la l kòmanse jèmen. Chou sa, chou sa, chou sa, se nan dlo m mete. Nan dlo, bout dèyè tèt chou a, wi. Ti tèt chou a. Kounye la li jèmen, l jèmen, l jèmen, l jèmen, m pran pasyans, m mete l nan ti tè nan mamit. Gade chou sè Keti. Soti l nan mamit, kounye la m vin mete l nan tè. Nou wè yo? Nou pa dwe jete anyen mezanmi. Sè Keti ba nou yon bon poul la. M ba nou bon poul, sa pou nou fè pa jete tèt chou n achte yo, plante yo. Nou wè, nou wè, nou wè, mezanmi, nou wè. Men. Sa yo, sa se pye, sa se pye, On seriz sa ye, wi. M achte pye seriz a 50 dola. 50 dola m t achte l. Men gras a Dye, Bondye, lè m fin rekòlte l la, m ap plante l plis. Wi. M ap jèmen grenn yo pou m ka plante. Plante, wi. Sè Keti, mezanmi, pran pòm grenad. Sè Keti manje pòm grenad, li plante grenn yo. Fò ta wè l gen 3 pye pòm grenad la nan po. 3 pye pòm grenad, gras a Dye. M plante, sè Kali. Ebyen, sè Keti, gon dènye mo w vle di avèk tout subscriber, abòne yo? Tout abòne yo k ap gade nou la, mwen di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou n te gade videyo a, pou n te tande. Men nou pa sèlman tande, men wè si depi nou gen yon ti kote nou ka plante, plante fwi. Menm lè si nou pa ta ka plante fwi, menm yon fèy te nou ka plante, plante yon pye gwo nèg, paske nou konnen l bon anpil, plante yon pye mant, menm pye patat nou plante. M ankouraje nou fè jaden. E m di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te gade e pou nou te analize. M kwè nan videyo sa, chak moun ap pran yon leson. Y ap gen yon bagay y ap renmen nan tout sa nou moutre yo, n ap plante. Espesyalman, gen de pafwa pye chou a ou ka plante l paske menm lè e kay ou lwe ou ka plante pye chou a nan fenèt lakay ou, li p ap mouri, ou mete tè nan bagay w achte a epi w plante pye chou a, tanzantan w wouze l, ou ba l yon ti dlo, w ap rekòlte chou. Epi m di mèsi paske gen anpil moun k ap gade la tou, yo achte. Mwen gen yon dam ki sot jis Murfreesboro, Tennessee, ki vin achte lalo. Sa te fè m kontan anpil dèske l te vin achte lalo. Bon, m oblije koupe nan yon pake pou m te ka ogmante l paske l sot twò lwen. Li ankouraje m. Amen. Li ankouraje m. Li di m ap vin achte wi pou m seche. Paske lè m wè lalo a gade kè m kontan, m konn achte l nan makèt yo pa konn gwo konsa. And then li di m konn achte l Florida tou. Mwen di mèsi avèk tout moun ankò. Mèsi, mèsi anpil. E bòn aprè midi. E m di mèsi avèk Sè Kaline. Kòm li di m se avèk abòne yo, se li pou m di mèsi anvan. Paske si l pa t vin la, mwen m te gen dwa pa t Tout glwa pou Bondye. Tout glwa pou Bondye. Mwen ankouraje nou fè jaden. E enjoy lalo a. Enjoy lalo a. Amen. Paske yo se 10 dola. M ap reba nou telefòn mwen ankò. Telefòn mwen se 615 423 160 70. Lalo a lè m koupe l, mwen pa gen frijidè pou m kenbe l pou nou. Mwen pa ka kenbe l. Ankò mwen di nou konsa si nou bezwen rele m nan 615 423 160 70. Pa rele m. Nou gen dwa rele m la kounye la m gentan gen lis la non ladan l. Lè l pare m ap di w men lè m genyen l. Men tankou demen si Dye vle m ap koupe lalo. Demen si w rele m apre midi a. Jodi a sè Keti ba yo dat la non. Jodi a konbyen? 12 jiyè? Oh men m di 12. Jodi a 21. Oh men m di 12 sorry sè Keti. Men se samdi. 21 jodi a jedi 21. Demen vandredi m ap kòmanse. 22. 23 k ap gen lalo. 22, 21, 22 m ap koupe l. Demen si Dye vle 22, 23 m ap fin koupe yo, men se apre midi. Si yon moun bezwen rele m, di m men m bezwen 2 pake, 3 pake, 4 pake, 5 pake, li depan paske gen moun ki konn pran, lòt jou gen moun ki pran 12 pake, ki sot jis Jòjya. Li di lalo yo twò gwo. Mwen, paske si nou pa pran lalo a lè fredi n ap rele m, nou pral peye l, m pa di n ap peye l menm jan nan makèt, men pake 10 dola, l pral 20 dola, paske m pral pran tan m pou m netwaye l. Pou netwaye l, paske pa menm jan. Lè w ap netwaye l, ou peye l 10 dola, men lè w jwenn li tou netwaye, w ap peye l 20. Mezanmi, kouri vin pran l, ou menm w a netwaye l. Gen moun ki konn ap mande m si m gen lalo nan frizè. Lè fredi, m di, men kote m gen lalo? Sa vle di ou pa gen lalo nan frizè? Mwen p ap oblije fè lalo nan frizè ane sa pou moun ki pa t gen chans pou yo jwenn yo, kò yo pral achte l pi chè. M ankouraje nou fè jaden. Fè jaden, mezanmi, fè jaden. Se avèk yon kè kontan m kite nou, ke Bondye beni nou. Nou wè nou nan yon dènye tan, pa gen lòt tan ankò. Sa n ap gade k ap pase, sitou nou menm Ayisyen, n ap gade sa k ap pase nan peyi nou, n ap gade yon doktè, yon gwo doktè l ye, ki sot Ayiti pou afè kidnapè, li vin isit, sa l fè, l chèche yon ti djòb, al delivre manje nan sache, nan ti valiz. Se la, petèt se konsa Bondye te vle l mouri, yo fizye l Miami, l mouri. L ap kouri pou kidnapè, l rive isit, li mouri. But nou konnen lavi nou pa depan de moun, li depan de Bondye. Amèn. Se prepare nou, paske nou pa konn ki jou ki lè. Gen tout moun, pa gen moun ki pafè, nou tout peche. Men yon sèl bagay, rekonèt ou se pechè, vin jwenn Kris. Paske ou pa konnen ki jou ki lè. Gen dwa si w volan machin nan, ou fè yon aksidan. Ou gen dwa ke nenpòt kote w ye nan, ou sou bato a, bato a koule. Se konsa, ou pa konn ki kote Bondye ap Ou ka nan travay ou sot tonbe. Ou ka nan travay ou sot tonbe, paske m gen yon pastè m te byen avèk li, ki rele Emmanuel Joly, se nan travay li l mouri. Li pa menm gentan rive lopital menm li mouri. Men si w te gentan gen Kris nan lavi w pitit mwen, lamò sa a, w ap byen vwayaje. Ki kote? Men lè se Satan w ap adore, se Satan w ap sèvi. W ap mal vwayaje. Kounye la Satan ap ba w lajan, Satan pa bay chans.